Sa genyen 2 semèn, Pierre Renel Guerrier, li di, nou te vin la, nou te ap poze yon pwoblèm ki lye a konpòteman popilasyon ayisyèn nan, a konpòteman pèp ayisyen an oubyen sitwayen ayisyen yo pa rapò a sitiyasyon kawotik ke peyi a ap konnen dènye ane sa yo, pa rapò ak sitiyasyon katastwofik, si w vle, peyi a ap konnen dènye moman sa yo. Mwen menm pèsonèlman m te vin la pou mwen mande spesyalis, ekspè ki fè etid ki gen rapò a moun, sa moun yo rele sciences humaines yo. M te mande psikològ yo, te mande sosyològ yo, ban nou yon eksplikasyon sou konpòtman pèp ayisyen an. Paske li pa nòmal pou genyen yon peyi kote lavi pa egziste, li pa nòmal pou genyen yon peyi kote se jis wè nou wè n la, ay si n teni kont de kondisyon k dwe reyini pou n pale de moun k ap viv, nou pa reyini okenn. Malgre sa, ou genyen kòm lenpresyon ke sa pa di pèsòn anyen, se kòmsi tout bagay te nòmal. Nou te inisye yon deba pou n di èske se paske nou rezilyan o pwen ke jodi a nou vin ensansib a tout sa k ap pase anndan peyi a e ke tout moun rantre nan lojik de sauve qui peut. Mwen t ap gade yon imaj, yon gwo bato ke yo konsidere kòm Ayiti k ap koule. E pandan bato a ap koule, gen posibilite omwen si moun yo te mete tèt yo ansanm pou te anpeche bato a koule, enben kisa imaj la montre? Chak grenn moun ki abò bato a kounye a la rale zouti yo, pandan bato a ap koule a, y ap rache de materyèl nan bato a pou yo fè ti bato pa yo. Kounye a la grande question, èske tout moun ap rive sove vre? Èske ti bato sa a y ap konstwi a pou sove tèt yo a, y ap rive kite mitan lanmè avè l pou yo mete tèt yo alabri? Se jis pou te ilistre sa k ap pase nan peyi a jodi a. Tout moun ap eseye gade kòman yo kapab sove tèt yo, kòman yo kapab sove lavi yo, sove lavi fanmi yo, lavi zanmi yo. Gen moun ki di w yo menm yo p ap rantre nan zafè peyi, gen moun ki di w tou kareman Ayiti pa priyorite yo, pa enterese yo ankò. Y ap fè planifikasyon pou kite peyi a, y ap fè planifikasyon pou fè pwòch yo kite peyi a, swa pou al viv pli prè de nou la an Repiblik Dominikèn, swa pou rantre nan pwogram administrasyon Biden-Harris la, oubyen tou kareman pou al viv nan de lòt peyi etranje nan nenpòt ki kondisyon, sof Ayiti ki pa nan plan yo. Mwen menm, pa rapò a tou sa, mwen vle inisye a nouvo deba sa a. Poukisa? Paske genyen Mèt Kebreau Zamor ki te fè yon ti echanj avèk nou, ki atire atansyon nou pou n te wè ki meyè adjektif nou ta kapab itilize pou n kalifye konpòteman pèp ayisyen an nan moman. Èske se rezilyan? N ap pale la de rezilyans oubyen èske se rezinyasyon kote moun yo reziye yo? E an giz de rapèl, Mèt Zamor te pèmèt nou konprann ke rezilyans lan se an kèlke sòt kapasite ke moun yo genyen pou adapte yo avèk yon sitiyasyon, men atansyon, an menm tan tou y ap itilize tout estrateji posib pou yo batay kont sitiyasyon sa avèk lespwa ke demen ka miyò. Alò ke de lòt kote, rezinyasyon an, se de moun ki jis di bon, yo lage yo la sa l fè l fè, Se de moun ki aksepte ke yo se de lese pou kont. Se de moun ki dakò ke yo pa genyen pèsòn yo ka konte sou yo. Nan ka peyi Dayiti a, popilasyon an pa gen dirijan l ka konte sou yo. Popilasyon an pa menm ka konte sou pwòp tèt pa l. Popilasyon an pa ka konte sou solidarite entènasyonal la oubyen sou solidarite peyi ki di yo se zanmi nou yo. Kounye a la, la grande question à se poser ce matin, èske jodi a la nou kapab di nan ka peyi Dayiti a Pierre se rezilyans oubyen nou kapab di se rezinyasyon? E m panse moun k ap tande nou atravè 94.5 lan, moun k ap tande nou atravè diferan stasyon radyo ki releye n nan plizyè vil pwovens anndan peyi a, moun k ap tande nou atravè diferan platfòm nimerik Karayib yo, yo ka reponn kesyon sa a atravè tou repons yo pral ban nou. Kòman yo konprann sa? Men mwen menm, mwen plis kwè, se malere sa m ap di a, mwen plis kwè jodi a la nou pa ka pale de rezilyans ankò. Te gen yon tan nou te ka pale de rezilyans nan. E si w teni kont de istwa pèp sa par le passé, w ap wè ke nou te ka pale de rezilyans lan. Se de moun wi ki aksepte viv yon sitiyasyon, yo konsyan ke l pa bon, men atansyon, yo pa rete lè bra kwaze. Yo batay pou chanje donn yo. Yo itilize tout estrateji posib pou chanje lòd dè choz. Men jodi a la kisa w konstate? Malgre sitiyasyon an ap deteryore, malgre sitiyasyon an ap degrade, men lè w voye je w nan lari a, ou di tèt ou, ou menm ki sot pale nan mikwo a, èske se fou w fou? Oubyen èske se ou ki pa konprann anyen nan anyen? Pou jan w wè moun yo ye, pou jan w wè moun yo ap fonksyone, pou jan w wè moun yo genyen yon konpòteman je m'en foutiste. Èske se rezistan nou rezistan ase ki fè jodi a la tout ekspè ki pale yo di w konsa ke tout kondisyon reyini, tout kondisyon reyini pou peyi sa eksploze, tout kondisyon reyini pou gen eklatman sosyal la, tout kondisyon reyini pou gen emeute de la faim, tout kondisyon reyini pou gen soulèvman popilè anndan peyi a, tout kondisyon reyini pou pèp la pran lari pou itilize tout estrateji posib e je dirais même inimaginable pou fòse on ansanm de moun ki gen de responsabilite anndan peyi a pran responsabilite yo. Men malgre kondisyon reyini, ou wè ni mwen k ap pale la a, ni moun k ap tande m la yo, ni lòt moun ki nan azoupoutou anndan peyi a, chak jou k pase y ap eseye akomode yo a sitiyasyon an, vin fè ke gen de bagay ki anòmal, yo vin rann li nòmal. E malerezman, se peyi a k pèdi, men sa fè lafè don sèten gwoup ki se nèg ki rele tèt yo dirijan, ki se nèg ki rele tèt yo otorite nan peyi isit. Sou administrasyon Jovenel Moïse la, bagay la te grav. Sou administrasyon Jovenel Moïse la, bagay la te tris. Mentnan Jovenel Moïse pa la ankò paske nèg isi deside asasinen l pou rezon pa yo, pou satisfè kapris ak dezi yo. Ant lè Jovenel Moïse mouri a, ki se jiyè 2021, a jodi a la, kisa reyalite a ye? Ebyen, reyalite a se ke sitiyasyon an vin gravisim. Sètadi, li vin pli grav ke jamè. Kisa sitiyasyon an ye avèk asasina oubyen lanmò Jovenel Moïse? Sitiyasyon an, li vin 4 fwa, 5 fwa, 6 fwa pi mal. Malerezman, avèk ki moun o pouvwa? Avèk de moun ki t ap kritike Jovenel Moïse tout lasent jounen, avèk de moun ki te kwè ke la prezans de Jovenel Moïse, li te fè bokou plis de mal a peyi a ke de byen, ki te kwè ke jodi a si se yo menm m ap pale nan epòk Jovenel Moïse te la, ki te o kòmand, yo t ap pote bokou plis de rezilta. Avèk lanmò Jovenel Moïse, moun ki konnen m konn sa, m p ap janm fè ansyen patwon Agritrans lan pase pou yon ewo. Jamè ditou. M p ap janm fè l pase tou kòm pi gwo viktim nan istwa peyi sa. Jamè. M te toujou konn denonse e malgre l mouri, depi gen posibilite pou m denonse, m ap denonse les dérives de administrasyon l lan. Men sa p ap anpeche m di tou, pandan Jovenel Moïse te la a, te genyen des dérives, te genyen des pwoblèm, men Jovenel Moïse pa la, moun ki te prensipal opozan a Jovenel Moïse yo vin pran pouvwa, enben bagay la vin 4 fwa, 5 fwa, 6 fwa pi mal. Pa gon moun ki ka anpeche m di sa. Dayè, se yon konsta. Sa se pa yon opinyon non. Sa se pa ma compréhension de la chose non. Se yon konsta nenpòt timoun ki se ayisyen, ki pale kreyòl, ki gen konprann, kèlkeswa laj li, li pa bezwen al chita lekòl fè gwo etid pou yo eksplike l sa. On moun pa bezwen mete linèt pou wè sa. Gang ak egzaksyon gang yo, yo fè peyi a tounen on lanfè, notamman pandan ces 2 à 3 dernières années. Jodi a la, tout moun k ap viv ap planifye non sèlman lavi yo, yo planifye lanmò yo, yo planifye kidnaping yo tou. Paske yo konnen a nenpòt ki moman yo ka viktim de nenpòt kisa. Lavi chè a, n'en parlons pas. A chak fwa on ane pase, a chak fwa on mwa pase, olye gen yon ale mye, ou wè se mangonmen bagay la ap vin pi mangonmen. Chif yo la, IHSI pibliye yo. On parle quand même d'un taux d'inflation qui avoisine les 50 pour cent. E m te vin eksplike sa la, li vle di sa l vle di a. M ap li on atik dènyèman kote ke la Banque mondiale prevwa ke ane sa a, Ayiti ap konnen senkyèm ane de kwasans negativ li. Donk sa vle di anyen pa chanje sur le plan économique pou nou. Se kòmsi gang k ap teworize popilasyon an, jenn fanm, tifi y ap fè kadejak sou yo yo, moun y ap kidnape chak jou Bondye mete yo, wout nasyonal gang okipe ki fè ke moun pa ka sikile anndan peyi a, ki fè ke machandiz pa ka rantre nan yon seri de zòn, ki fè ke gon seri de kote moun pa ka pase ankò paske selon responsab yo se des territoires ki pèdi, se des territoires dont l'État n'a plus le contrôle. Se kòmsi sa pa t ase. Lavi chè a, pri pwodui premyè nesesite yo k ap eksploze, k ap pete plafon, se kòmsi sa pa t ase. Jodi a la, pwoblèm gaz la retounen pour la plus belle. E m ap di nou sa sensèman, mes chers amis, sa pa etone m. Poukisa sa pa etone m? Paske mwen menm mwen te di sa a. Jan nèg yo te abòde kesyon gaz la, e m la m ap pale de administrasyon Ariel Henry a. M te di ke jan yo abòde l la, desizyon y ap pran yo, solisyon y ap pote yo, se de solisyon kosmetik. Se vre nan epòk la, la n ap pale de dènye trimès ane 2022 a, te gon famez kesyon de G9 an fanmi e alye ki te bloke Varreux. Lè yo te anonse deblokaj Varreux, tout moun te panse se yon soulajman, pwoblèm gaz la pral rezoud. E si n al gade tout entèvansyon m te fè sou gaz la pandan dènye mwa ane 2022 yo, ke se swa oktòb, novanm jiska desanm, n ap wè m te di ke kesyon Varreux a, ce n'était que la partie visible de l'iceberg. Paske kesyon gaz la li beaucoup plus complexe que ça. E sa m te avanse pou m te eteye pozisyon m nan, se pa mwen ki te envante yo. Se des acteurs ki nan chèn nan ki pale. Se des moun ki konnen. Se des expériences. Se des faits. Se des constats ke nenpòt ki sitwayen lambda te ka fè. Ki fè mwen m te pale konsa. Paske pwoblèm gaz la pou konprann li byen, fò w dakò li gen yon aspè faktyèl, li gen yon aspè estriktirèl. E nan pwosesis pou rezoud pwoblèm sa, si w pa teni kont de 2 aspè sa yo, ou ka sezi wè w ap pran yon panye, w ap plen l dlo. E nou konn sa k ka pase a la fen de la journée. Se kòmsi ou fin siye e ou fin lave men w, epi w pase l atè a ankò. E m te eksplike poukisa. Ann eseye gade. Depi sou Jovenel Moïse, te konn gen rate. Gen moun ki konn rele l rate atifisyèl. Gen moun ki konn rele l rate pwovoke. Gen moun ki konn ba l tout non posib. Gen ki konn di se rasyònman, elatriye. Men, te toujou genyen yon deba k ap fèt sou yon kesyon de monopòl, sou yon kesyon de liberalizasyon mache, elatriye. E m pa janm wè moun ki vin aprè yo, sou yon fòm oubyen sou yon lòt, yo janm poze pwoblèm sa a vre. Èske se volonte yo pa genyen ankò yon fwa pou rezoud yon ansanm de pwoblèm, don pwoblèm gaz la, m pa konnen. Èske se konnen yo pa konnen oubyen yo pa okouran, jan mwen mwen okouran? Mwen pa konnen. Dezyèm bagay, pou kesyon kòmande, pou kesyon debloke lajan, fè yon ekip bagay, toujou gon bradfè antre Leta e yon franj nan sektè prive a ki enplike nan kesyon gaz anndan peyi a. E se pa mwen k ap fèk di sa, pas plus tard que hier, le président de l'Association nationale des propriétaires de stations service, mesye Marc André Deriphos, li evoke sa a la a. E se pa pwoblèm ki poze jodi a. Se de pwoblèm k ap poze depi yon bon tan anndan peyi a. Kòmsi si nèg yo te gen volonte vre pou rezoud pwoblèm anndan peyi sa a, e pa jodi a ankò pou l t ap retounen sou tab la kòm pou nan deba, pou se lè sa komisyon pral fèt, reyinyon pral fèt, chita pale pral fèt. Se nan betiz y ap pase moun oubyen se menm nan lojik leta ponpye a? Twazyèm bagay, gen kesyon dola la. Gen de moun ki nan konpayi k ap kòmande gaz yo, konpayi petwolyè yo. Gen de moun ki nan vann gaz la atravè stasyon sèvis yo. Gen de lòt moun ki se de ekonomis ki pale sou kesyon sa a. De jou an jou, vin genyen yon rarte dola anraje anndan peyi a. Se tèlman vrè jodi a, kareman gen de bank ou ale, yo di w yo p ap ba ou plis ke 100 dola ameriken. Bon, gen de bank kareman yo fè eksprè, yo di w konsa ke yo pa gen fich de retrè dola. Suivez mon regard. Èske se yon chwa oubyen efektivman se dola k pa gen nan peyi a vre? M sonje n te resevwa Thomas Lalime e Nomy Germain te pale sou kesyon sa, se pa domèn mwen. Donk, nan menm kesyon dola sa, moun ki ap vann gaz yo atravè ponp yo, kisa yo te eksplike? Yo eksplike ke yo mande pou yo achte gaz la an dola, or yo menm y ap vann gaz la an goud. E yo eksplike gen 2 pwoblèm ki poze. Premye pwoblèm nan sè ke dola pa disponib pou yo. Donk lè yo fin vann, yo pa jwenn posibilite pou yo achte dola sifizan pou al kòmande a nouvo. Dezyèm pwoblèm nan, dola yo jwenn nan, yo achte l tèt nèg, donk lajan leta fikse gaz la oubyen pri leta mete sou galon gaz la vin fè ke si yo ta vann li konsa, yo p ap genyen ase de goud pou yo achte dola pou yo rekòmande ankò. Deba soulve, moun yo pale, yo temwanye, kòmsi leta pa okouran pou konnen atravè konsiltan l yo, ekspè yo, ki meyè fòmil yo kapab itilize pou abòde kesyon sa a. Y ap tann se lè rate a vin efektiv, y ap tann se lè pwoblèm gaz la vin anraje, se lè sa gen dilijans k ap fèt pou rankontre X, pou rankontre Y, oubyen tou pou monte komisyon, pou fè yon pakèt demagoji. Sof lèzenbesil oubyen moun ki nayif k ap pran nou oserye. Mwen menm, Johnny Ferdinand, mwen p ap pran nou oserye avèk sèt kesyon de gouvènman k ap rasire popilasyon, ou konprann, k ap di reta livrezon, yo pwoblèm pri sou rezoud. Sa se du pipi de chat pour répéter l'autre. Katriyèm eleman nan kesyon gaz la, se volè ensekirite a. Paske n ap di gaz la se yon pwodui estratejik e transvèsal. Enben, ensekirite sa a ki gen la a tou, li pa san konsekans sou tout sa k ap fèt anndan peyi a. Donk, kesyon gaz la oubyen sektè gaz la, li tout osi afekte pa ensekirite a ke tout lòt bagay yo. Men se pa premye fwa m di sa la isi a. E m pa kwè ke m se sèl moun ki pale de sa tou anndan peyi a. E m te bay kèlke egzanp. Lè moun nan demele giyèt li, jan yo di an kreyòl la, li ap viv Okay, l ap viv Jeremi, l ap viv Gonayiv pa egzanp. Epi li deside achte yon kamyon gaz pou l al vann nan vil de pwovens sa yo, mes chers amis. Ann pran Gonayiv lakay mwen. Oke? An tan nòmal, moun nan te dwe soti Pòtoprens a galon, avè kamyon gaz la. Li pase Kanaran, li tonbe Kabarè, Akayè, Monwi, Senmak, epi li plonje Gonayiv. Men jodi a la, li pa ka fè sikwi nòmal sa avèk kamyon gaz la, pa pè pou yo pa sezi l, pou yo pa touye chofè a. Li pa ka pase Kanaran paske gen de gwoup ame ki okipe la. Li pa ka pase Latibonit paske nèg Savyen yo tou pwisan. Li pa ka pase nan rantre sid vil Gonayiv, Lakwa Peris paske gon gang yo rele Kokorat 100 Ras k ap fè e defè. Kounye a li oblije anpwente lòt vwa ki se Mòn Kabrit pou l pase pa Mirebalais. E nan moman m ap pale avè w la la, Mòn Kabrit se sèl pwen ki lye oubyen ki relye si w vle le Gran Nò avèk la rejyon metwopolitèn de Pòtoprens. Enben nan moman m ap pale avè w la la, nèg Kanaran yo menm, yo deja kòmanse tabli katye jeneral yo e yo anonse nan jou k ap vini yo la, y ap pran kontwòl zòn sa yo. Yo anonse nan jou k ap vini yo la, y ap rive sou Mòn Kabri. Sa vle di kisa? Sa vle di otomatikman gang sa yo vin pran kontwòl Mòn Kabrit, ki se sèl pwen ki te rete, ou konprann, ki relye Gran Nò la avèk rejyon metwopolitèn de Pòtoprens la pa vwa terès, donk ou wè nan kisa moun sa yo ka tonbe. Pou m retounen nan kesyon gaz la, lè chofè a oubyen lè mèt stasyon sèvis la fè kamyon an pase Mòn Kabrit, li pase Mirebalais, li pase Ench, li pase Piyon, li pase Sen Rafayèl, li pase Sen Michèl, li tonbe Ènri, l al Gonayiv. Kounye a la, kòman w pral atann li fin fè tout wout sa avèk gaz la, epi lè l rive nan yon stasyon sèvis Gonayiv pou l vann li avèk pri Leta te fikse inisyalman ki se 570 goud galon. Kounye a, mete w nan plas antreprenè sa. Sa vle di li vin depanse plis lajan pou transpò a. E se biznis l ap fè, l oblije konpanse l. M pa konn si w konprann non, Guerrier. Sa vle di lè l rive avèk li nan ponp lan, zafè Leta di se 570 goud pou gaz la vann nan vin yon blag. Otomatikman moun nan li menm li vin vann gaz la a pri l vle selon sa l fè kòm depans li menm pou gaz la rive kote l rive a. Paske li menm se biznis l ap fè, l pa pral dakò l ap fè yon biznis l ap pèdi. Oke? Li pa li k responsab ke se wout sa machin yo fè. E pa li k responsab ke gon seri de teritwa ke leta pèdi. Se pa li k responsab ke gang achte peyi a lajan kontan. Donk se biznis l ap fè, si l achte yon pwodui e ke pri pwodui a, transpò pwodui a tèt nèg, donk lè l ap vann li, li oblije mete l yon fason li menm pou l ka fè kòb pa l la tout benefis nesesè. Donk se le consommateur final qui en fait les frais. M pa konprann si w, m pa konn si w konprann Guerrier. Nan menm ensekirite sa a, Ann di l ta deside pa fè tout wout sa yo, li deside pase pa kote k kontwole pa dè gang ame yo. Fò l peye. Kounye a l oblije peye gang yo. L oblije peye gang yo oubyen l oblije peye on 2 blende, youn devan, youn dèyè kamyon an pou pase ak li nan zòn ke yo di ki se zòn wouj yo. Ebyen kòb sa a, lè kamyon gaz la rive Gonayiv pa egzanp, Malgre w wè e nan ponp la yo mete l, y ap vann li. Pa etone w si moun nan di w li menm pou yon galon gaz li sot la se 1000 goud. Pa etone w si moun nan di w konsa ke pou yon galon gaz li sot la se 1250 goud. Malgre l nan ponp, malgre l pa atè. Kounye a la, ou pral di m se mechanste. Ou pral di m konsa ke moun nan san konsyans, men atansyon, mete w nan plas li kòm antreprenè, kòm biznisman. Lè w fin peye gang pil lajan pou pase avè kamyon gaz la, ou gen 2 chwa. Se swa w fè biznis lan, oubyen w aksepte peye pou machandiz la rive kote l rive a, pou w vann li. M pa konn si w konprann. Donk, si jodi a la gon deba k ap fèt sou gaz la, yo pa teni kont de tout paramèt sa yo m sot evoke la yo avèk yon pakèt lòt, donk pou mwen menm se blag k ap bay. Nou pral toujou tonbe nan menm lojik desizyon kosmetik yo. N ap pote yon solisyon ki pa dirab a pwoblèm gaz la. N ap pote yon solisyon k ap gen enpak sou petèt 2, 3 semèn, men aprè, pwoblèm gaz la pral retounen pou la pli bèl. An giz de konklizyon, konsekans jodi a, rate gaz sa ki pa gen anndan peyi a. Kisa w wè? Lendi maten w leve, ou wè tout sikwi, pri tout sikwi ogmante. Gen kote ki te 50 goud, ki 75 goud. Gen kote ki te 25 goud, ki 50 goud. Nan trajè long yo, gen kote ki te 2000 goud, ki vin 3000 goud kareman. Gen kote ki te 2500 goud, ki ogmante. Poukisa? Paske pa gen gaz nan ponp yo ditou. E genyen l atè sèlman. E atè a gen de pwoblèm ki poze. Gen pwoblèm de kalite a ki poze, men gen pwoblèm pri a ki egzòbitan ki poze. Kounye a, on moun kounye a ki nan transpò piblik, li reziye l avèk tout risk ke sa genyen, li achte gaz la atè a. Li mete l nan machin li. Li di, rann mwa fou ou saj. Kòm ou pral vle pou moun sa a fè w peye menm lajan l te konn fè w peye avan. Sosyal l ap fè? Se vre wi, chofè yo moute pri a san okenn anons elatriye, men yo pa la. E pa yo menm k ap fikse, k ap di kòman pou sa fèt. Se Leta. Kounye a nou te kapab pran chofè yo pou bèt nwa, mwen m pap defann chofè yo non men yon lojik, nou te ka pran chofè yo pou bèt nwa, se si, tande byen sa m di a wi, se si te gen gaz nan peyi a nòmalman, gen gaz nan ponp yo, leta fikse pri a nòmalman, epi leta di men ki, men ki, men ki lajan pou moun peye pou tèl sikwi, pou tèl lòt sikwi, kounye a la, yon chofè k fè figi l di, k al touche yon kantite lòt lajan nan men yon pasaje, a m p ap ba w manti, m se premye moun ki t ap vin la ki t ap denonse l, e si yon pasaje, san m pa vle preche vyolans, te vle pati ak bòt yon chofè, li t ap nan bon dwa l. Men jodi a la, pa gen gaz, gen de machin oubyen gen de chofè pwopriyetè machin ki deside kanpe machin yo tou kareman. Ra machin kounye a ki aksepte kontinye fè trafik la, yo oblije rive nan yon sitiyasyon pou yo moute pri a. E m oblije di sa. Yo oblije moute l paske y achte gaz la atè nan yon pri ki egzòbitan. E m sot di sa la, se pa sosyal y ap fè, se pa èv kòman de charite. Ou konprann? Se pa sa y ap fè. Se biznis y ap fè. Donk, si y achte gaz, si yo te konn achte gaz la 5 goud, oke, galon gaz la, pri machin nan te 3 goud pa egzanp. Donk, si yo vin achte gaz la 15 goud, piga n atann ke pri machin nan pral toujou rete 3 goud la. Paske fò n gade pwoblèm nan nan tout aspè li. Pwodui premyè nesesite yo ki te deja ap pete plafon, donk jodi a ankò yon fwa apati de semèn sa yo, yo vin ogmante bokou plis. Ale nan mache Salomon w ap wè. On ti zonyon w te konn achte, on ti tomat, on ti gode diri w te konn achte ki pri l vann e w ap konprann. Paske moun k ap vin vann kounye a la, Li fè fas a menm reyalite gaz la. Li fè fas a bandi l dwe peye pou pa kamyon machandiz li pase pou yo pa sezi li. Men li fè fas tou avèk kou transpò a ki ogmante paske yo mete gaz nan machin sa a, gaz la vin koute pi chè e gaz la ankò yon fwa yo pran l dan de koulwa ki pa fòseman de koulwa nòmal. Mwen menm yè m manke endispoze. E m p ap ba w manti, m pase yon move jounen, tèt mwen fè m mal. M leve a 5000 goud, epi m te gen yon ijans, m pral nan lopital, m achte 3 galon gaz. 3 galon gaz la koute m 900 dola ayisyen. Sa vle di m rete sèlman 500 goud. Ki pa reprezante anyen nan men m. M fin achte gaz la, m fin sot kote m soti a, m antre, m kouche sou vant. Bon, si mwen menm m kouche sou vant, Bon, e ti malere malerèz la podyab ki pa gen machin? E ti malere malerèz la ki petèt pa genyen menm stati sosyal avèk nou? Donk, ou wè ki sa k pral gen kòm pwoblèm. Malgre tout sa yo, e la m ap retounen nan deba a, ou wè tout moun yo ap eseye viv tankou yè. Li fasil wi pou wè kesyon gaz la. Pa gen machin nan lari a prèske non. Nan è de pwent yo konn gen gwo blokis. Pa gen bagay konsa non. E nan moman m ap pale avè w la la pa gen dlo non. Paske jeneralman sistèm dlo trete yo se sistèm osmoz envès. M kwè sa wi, pou moun ki konn domèn nan byen. Se sou, yo pa bay kouran ankò. Se sou dèlko yo fonksyone sou jeneratris pa gen gaz. Sa se premye bagay la. Dezyèm bagay, moun k ap achte kamyon dlo yo. Kamyon ap soti an plèn, m kwè, pou yo vini avèk dlo yo nan centre-ville de Port-au-Prince pou bay, yo pa ka vini. Se 15, 20 mil goud wi galon kamyon dlo vann kounye a. E menm la ankò li pral ogmante paske si l te 15, 20 mil goud, lè sa te plizoumwen gen gaz, men kounye a lè gen rarte a li ka pase a nenpòt prèske 50 mil goud. On moun ka vle pou l vin livre on gaz kounye a, e on kamyon dlo. Donk mesye dam, an giz de konklizyon, pou nou sot desine tout sa yo kòm tablo, epi ou wè pèp la, ou wè popilasyon an, ou wè sitwayen yo, yo bay kat blanch avèk Ariel Henry, avèk ekip li. E se sa k fè m te di yon bagay nan debi ane a, pli presizeman 27 janvye 2023. Mwen menm mwen estime Ariel Henry Mwen estime minis ki nan gouvèneman Ariel Henry yo, yo twò alèz nan peyi a. Jan yo alèz la la, se kòmsi peyi a ap byen mache. Jan yo alèz la la, se kòmsi peyi a ap fonksyone. E m panse mesye sa yo merite yon ti sekwe kò. N a pran l jan n vle. M konnen n pral rele lensitasyon a la vyolans. N a pran l jan n vle. Fabie Tenbou w ap chèche. A, ki moun k ap voye l? Ou konprann, mwen m panse mesye sa yo twò alèz anndan peyi a. Nèg ki nan pakè ap voye l ba w. Sibstiti yo? A, pa gen komisè nan pakè a. Ou konprann? M panse mesye yo twò alèz nan peyi a. E malgre sa ankò, sa pa di yo anyen. Men, m vin konprann. Paske se de nèg ki sanwont tou natirèlman. Ou konprann, se de nèg ki sangwen. E sa p ap etone m si nèg ki nan pouvwa yo pa vòlè. Paske jeneralman yo di se vòlè k sanwont. Wi, bonjou tout moun.